Nou la jodi a, se paske Leta ayisyen te pran nou an chaj, nou menm yon seri de jèn, pou nou t al pran yon fòmasyon an jeni militè an Ekwatè. E jounen jodi a, nou gen 4 an depi nou sou tè Ayiti, nou pa janm regle anyen. Tandiske nou gen anpil ensekirite k ap fè ravaj an Ayiti, tout fwontyè nou yo lib, kontrebann se pa pale. E jounen jodi a, nou vini pou nou mande otorite konsène yo kisa yo deside fè ansanm avèk kò a, paske nou menm nou bezwen travay pou peyi nou, nou bezwen pou kò a estriktire, nou bezwen entegre nan sekirite peyi nou. Yo te pran nou sou plizyè kritè, nou te fè de tès fizik, psikolojik, entèlektyèl, tou sa. Nòmalman nan lame li gen plizyè antite, gen pati ki responsab medsin, gen pati ki responsab sekirite anviwònmantal, etsetera. Men nou menm nou fè pati de kò di jeni an li menm ki responsab nan dè operasyon tèl ke kontwòl woutye, kontwòl fwontalye, entèvni nan dè ka de inondasyon, konprann, pou nou kapab pote sekou a la popilasyon. Men tou sa yo repoze sou yon baz ki se metye dam. Paske gad la li menm, avan tou, li fòk li ka garanti sekirite tèt li. Kidonk nou pran yon fòmasyon non sèlman ki a karaktè militè, e osi a karaktè, nou kapab di, pou devlopman. Premye pwomosyon an antre 13 out, 13 out 2013, e ensi de swit pou dezyèm pwomosyon avèk twazyèm pwomosyon. E aktyèlman la, nou gen yon katriyèm pwomosyon ki genyen 40 jèn gason ankò k ap vini pou yo vin itil peyi yo. E nou menm ki genyen 4 an deja la, nou pa janm regle anyen. E 40 jèn sa yo, kisa yo pral fè ansanm avèk yo? Nou bezwen konnen ki misyon nou, kisa nou la pou n fè. E nou di yo sa deja, se yo k pa janm fè l. Ban nou fwontyè a, ban nou gad maritim yo, ban nou mwayen pou nou garanti sekirite peyi nou.